Si w nan videyo sa, se ke ou bezwen konnen kijan pou upload videyo sou YouTube. Enben, nou pral montre w kijan w kapab upload tout videyo yo sou YouTube. Nòmalman, ou prale la sou youtube.com. Apre sa, sou bò dwat ou, w ap wè yon ti kamera e ki gen plis ladan. W ap klike sou li. Gon kote k ap di w upload video. W ap mete upload video, epi l ap voye w sou YouTube Studio YouTube. La, l ap montre w tout kote. Apre sa, w ap jis pran videyo a. W al kote videyo a ye. Ou select file. La, si w vle, ou ka monte plizyè videyo. Ou tou, ou ka mete yon sèl videyo. Apre sa, ou klike videyo ke w ap mete a, epi videyo a upload. La, ou mete tit videyo ke w vle mete a. Apre sa, la, ou mete tout deskripsyon nan videyo a. Epi la, ou mete videyo, foto thumbnail la. Foto thumbnail la, se li ki pral parèt anfas videyo. Apre sa, kijan ou kapab upload videyo sou telefòn? An montre w. Sou telefòn ou, lè w monte, ou klike sou aplikasyon YouTube la. Lè w klike sou aplikasyon YouTube la, gon kote ou pral wè yon ti kamera. Tann aplikasyon monte. Ti kamera ke ou wè sou bò dwat anlè a la, w ap klike sou li, epi w ap mete video upload, create video. Lè w klike sou videyo a, epi l ap montre w chwazi tout tip, tout videyo ke ou vle monte a. Si se telefòn ou fè videyo a, enben w ap jis chwazi videyo a. Pa egzanp, an chwazi youn. An jis chwazi videyo a. Apre sa, l ap montre w kote ou kapab mete detay, e mete detay non videyo a. Pa egzanp, mete non videyo a, deskripsyon videyo a. E si ou vle mete videyo a an piblik, oubyen la, ou kapab mete ki lokasyon videyo a. La, ou pa ka fè anpil bagay, sèlman sa ou bon mete tit la avèk deskripsyon an, avèk sa. Lè w fin mete videyo a sou sa, enben, gon lòt aplikasyon pou al desann, ki rele YouTube Studio. Sa se aplikasyon sa. Enben, lè w fin mete aplikasyon sa, lè w desann, pa egzanp, lè w fin mete videyo a, w al nan aplikasyon an pou kapab mete foto sou videyo a. Pa egzanp, videyo sa m fin monte l. Lè videyo a monte, w prale nan bò dwat anlè kote w wè yon ti kreyon. Enben, nan ti kreyon an, apre sa la di w edit thumbnail. Enben, nan edit thumbnail la, ou klike sou li, epi w ale, ou chwazi foto ke w te fè an avans pou mete sou videyo a. Ou chwazi thumbnail la, pam, epi tout bagay regle. Apre sa, ou mete select, save. Lè w fin save li, pam, anlè ou save li, epi ba anfòm. La, ou wè kote ou mete tag yo, men m pral montre nou plis nan lòt videyo ke n ap fè pou demen si Dye ve. M ap montre w kijan ou kapab mete tag nan videyo yo, kijan pou chache mete tag, mete nan videyo yo. Enben, se te tout enfòmasyon sa ke m te gen pou ou. Si w te renmen videyo a, ban m yon like, pataje l. Mèsi e a la pwochèn.